L'artiste Wilky Kouamé, ki ap pèfòme lontan, ke anpil moun pa konnen kiyès ki Wilky Kouamé, ki kote l sòti, èske l marye, depi kilè l ap chante, elatriye. Nou gen pou devwa maten an, jan n te fè li semèn pase, nou te resevwa l'artiste Roosevelt Avril, ebyen maten an nou gen onè rapidman resevwa dabò notre ami Bob, ki se envite nou dabò nan emisyon an maten an, epi Wilky Kouamé. Bob, se yon plezi. Bonjou Marion Rosemont, bonjou l'atis Wilky Kouamé. Nou kontan la maten an, e pou n al bal bouch nou, pa vre, Marion Rosemont? Avèk Wilky Kouamé, jan n te fè l avèk Roosevelt Avril. Anpil bagay pral pale paske yon atis tankou Wilky Kouamé se pa yon jwèt. Tout à fait, tout à fait. Tout à fait. E ankò yon fwa, wi, bonjou Marion Rosemont, wi, bonjou Wilky Kouamé. Ou lakay ou, nou espere ou mete w anfòm. Ok. Tout à fait. Kiyès ki Wilky Kouamé? Avan menm ke mwen prezan, alò, avan menm ke m di anpil bagay, mwen salye tout oditè, oditris. Mwen salye mesye Marion, mesye Bob. Mwen kontan ansanm avèk nou. Wilky Kouamé se yon jèn atis ki plis baze l nan kategori mizik evanjelik, ki ap frape de trè lontan. E nou, alò nou kwè. Sètadi, depi lè w ap chante, se pirman mizik evanjelik. Egzakteman. Men defwa tou, paske nou nan vi an tou, gen ti bagay sosyal nou jere tou, paske nou ankò imen. Nou ankò imen, gen bagay fòk nou jere, men se jan m di w lan, nou ap frape lontan, de trè lontan pou moun ki konnen. M panse ke se sa Bondye ba nou pou nou fè, pou nou chante, pou nou ba li glwa, sitou an premye avèk vwa nou. Tout à fait. Wilky Kouamé se moun Difò, moun santrevil Leyogàn, Gran Gwav, Ti Gwav, Miragwàn. Se nèg Difò natif natal. Natif natal. Se pa pa lefè ke w se Kouamé non, ou kapab Kouamé ou sòti lòt kote. Non, alò ekoute, lè m di w nèg Difò natif natal lan, mwen pase plis. Non, sa te ka rive, byen si. Egzakteman. Men, orijinalite m se nèg Kòmye, se la m fèt. Bon bagay! Se la w te bezwen rive, Marion. Tout à fait. Ou entèlijan. Wi, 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 pase sou kote. E la w te bezwen rive. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Wilky Kouamé ap chante, èske tou bònman ou jis te kòmanse chante, ou wè moun kòmanse aplodi w pou w kontinye chante, men w pa pase nan lekòl, e ou konprann, ou aprann jwe mizik, ou aprann chante, non? Pou m ale byen rapid ansanm avèk ou, m sonje premye fwa ke m te fè fas avèk piblik, se nan klas yo rele mwayen 2 a. Ok, pa lontan. Nan lekòl Kafeki, kote ke m te sonje ke m te entèprete yon mizik de Arly Larivière, Souvni m boulvèse tèt mwen, lespri mwen. M fè yon semèn ap aprann chan sa a pou m chante. Ou konnen l de tèt? Vwala, se la tout bagay, se la tout bagay kòmanse. Nou chache l, nou pèfeksyone tèt nou, men li vin jwenn nou tou. Li vin jwenn nou tou, li chache vin jwenn nou. Nou pase nan lekòl teknik vokal, nou pase nan plizyè kòmsi konkou, konkou mizik. Nou fè anpil bagay, nou pase de prezantasyon, nou fè sa nou dwe fè. Apa de chante, ou gon enstriman ou jwe? Wi, bon, m pap di wi a 100 pou 100, men kanmenm nou ka pran yon gita pou n ap jam, pou n ap fè kèk ti bagay tou piti. Yeah. Wilky Kouamé marye, fiyanse, foul a timoun? Pa foul a timoun, men marye. Trè byen. Bob? Wi, avèk anpil atansyon, nou t ap tande atis Wilky Kouamé. Ti kesyon m ta anvi poze Wilky Kouamé. Alò, n ap di eskize avèk atis la, paske ou konnen, kan se yon entèvyou, tout ti koze pale, tout ti detay prive pale, pa gen pwoblèm. E pa bliye se twa gason ki la tou, tout ti koze ka pale. Wi, wi. Wilky Kouamé, avan n ale pi lwen, Wilky Kouamé, ki pi gwo motivasyon ou genyen nan mizik? Poze yon bèl kesyon, ki pi gwo motivasyon ke mwen genyen nan mizik? Nòmalman, pi gwo motivasyon m se, paske lè kòmsi tout moun ap chante mizik ou, e Bondye ap pran glwa ladann, m panse se youn nan pi gwo motivasyon ke m genyen. Kòmsi pou vwa a te kapab repanti atravè lemond, m pa di Ayiti non, lemond antye. Se sa k pi gwo motivasyon m, se sa kòmsi ki objektif mwen nan yon sans. Se rèv ou, se enspirasyon ou. Egzakteman. Ok. Mèsi Wilky Kouamé. Nou te fè envitasyon avèk Wilky Kouamé pou te vin patisipe nan yon gran konsè kote ke Radyo PMP ap òganize pou make 1 an degzistans li nan kominote a. E kisa prezans ou vle di lè ou nan yon afich konsa Wilky Kouamé? Bon, nòmalman, mwen pa fin tèlman renmen kòmsi pou m ap vante tèt mwen non. Ah, ok, ok. Men, m kapab di sa imènman palan, Bondye fè nou gras sa, depi w gen afich Wilky Kouamé nan yon aktivite, m ba w garanti, yon bò legliz la ap plen. Gen bagay. Pou m pa di tout. Pou m pa di tout, Bondye fè nou gras la sa. Paske nou pa sipoze pran glwa pou tèt nou, men se Bondye ki merite tout glwa. Tout glwa est à Dieu. Men, nou konnen ke afich Wilky Kwame nan yon aktivite konsa, alò m ba w garanti, moun ki rete lakay yo se moun petèt ki ka malad, oubyen ki gen yon bagay ki rive yo ke yo pa t konnen ki t ap rive yo, men m ba w garanti gen afich sa ke yo gen Wilky Kwame nan yon aktivite avèk tout lòt atis yo, à vrai dire. Se yon pakèt, se yon foul bagay, se yon bagay kòmsi ke moun poko janm wè ki pral fèt nan aktivite sa. Sa w konprann malerezman? Bon bagay. Kòmsi atis la di se yon bagay zye poko wè, zòrèy poko tande ki pral fèt. Alèz, alèz. Si moun nan pa vini, bon, sa, nou pa pral di okenn moun sa k te pase. Se moun nan k pou la. Kòrèk, kòrèk. Oditè, oditris k ap tande atis sa, si nou vle nou kapab rele nan 39 03 93 90, 33 72 29 60. Atis la fè yon gwo deklarasyon la. Lè Wilky Kwame nan yon konsè, lè l nan yon afich, se pa ti bagay. Se ke gon bagay ki manke. Ki manke. Alò, Wilky Kwame se de fwa kretyèn, pwotestan, katolik? Alò, nòmalman, mwen se yon kwayan. Kwayan. Mwen se yon kwayan. Pou m ale kòmsi pi lwen. Egzakteman. E m trè espirityèl, se yon moun ki renmen Kreyatè lan, kidonk n ap fè tout sa k depan de nou pou nou kapab sèvi l. Sètadi ou pa sèlman chante pou moun pwotestan, katolik ta envite w, w ap pèfòme nòmalman. Si katolik la, vwala, si katolik la envite m, m ap pèfòme nòmalman chan ki gen rapò avèk nan kategori ke m ye a, ki pa pwoblèm pou mwen, ki pa pwoblèm pou mwen. M ap glorifye le non de Dieu. Lide premyè se chante pou Jezi. Egzakteman. Se pa pou relijyon. Egzakteman. Bon bagay, bon bagay. Wilky Kwame ap chante lontan, ou pase nan lekòl vokal, pa vre? Yes. Ou sot di nou sa klèman. Bezodia Voice School. Bon bagay, bon bagay. Alò kounya la, si ta gon moun maten an ki vle antre an kontak ak Wilky Kwame pou yon konsè, pou yon vin chante nan maryaj li, nan gradyasyon l, kòman yo ka antre an kontak ak Wilky Kwame? Bon, m ap lese nimewo telefòn mwen, ou ka ale sou TikTok, sou Wilky Haiti, ou ka ale sou Facebook, ou ka add mwen sou Wilky Kwame. M ap kite nimewo telefòn mwen ki se 35 39 38 34. M ap repran. M ap reprann ankò, se 35 39 38 34. Si w bezwen yon bèl bagay ki fèt nan aktivite w, ou bezwen bagay yo trè wilkifye, ou bezwen wilkifye aktivite w, tu n'as qu'à m'appeler sur ce numéro là. Bon bagay. Yeah. Madam, mesye, n ap, Bob. Wi, Wilky Kwame. Le fait que toutalè ou sot di nou se yon kwayan, e sa vle di se nan domèn mizik, si de fason relijyez, yon moun envite w nan katolik, ou prè pou chante nan domèn pa w, e jiske la, e kòman, kòman ou kab konprann sa Wilky Kwame, e si toutfwa nan yon entèpretasyon mizikal, pou ta gen lòt kretyen ou kretyèn de mwa, bon, nou ka itilize tèm sa, ta gen yon mezentèpretasyon de tèks ou entèprete a, kòman w ap konprann sa? Tankou si m ta jwenn yon envitasyon nan yon, e pa sa? Ok, sa vle di nan sans le fait que ou se yon atis, ou se yon kwayan, e anfèt ou se yon mizisyen, ou chante dabò pou Bondye, men le fait que ou se yon mizisyen, e ou prè. Ou ta gen yon envitasyon pou nan mond katolik la? Nan mond katolik, sa vle di nan entèpretasyon mizikal pa w la, sa vle di ou konnen domèn pwotestan moun yo konprann bagay la yon jan, men si toutfwa nan entèpretasyon ta gen yon mezentèpretasyon pa rapò a tèks la, kòman w ap konprann ou? Èske sa ap deranje w ou pa? Paske se mwen ki pral chante, m ap toujou chwazi konn ki mizik pou m chante tou. O, ok, ban m di w mwen, Wilky Kwame, pa bliye, gen kèk kote yo envite w malerezman, e premyèman yo ba w tèks, avan tou yo fè w tès vokal pou atis la, èske l ap ka kalifye pou aktivite a? Si toutfwa w ta rankontre yon bagay konsa, kisa w fè? Kòmsi yo ban w tèks pou chante? Wi, sa konn rive malerezman. Non, sa pa ladan. Depi moun nan ban m yon tèks pou m gade pou m wè. Si se pa yon konkou, m panse. Non, si moun nan ban m yon tèks pou m respekte, depi l pa nan Depi l pa nan règleman pa m nan, m p ap chante. Ok, ok. Paske m gon limit. Ya, se sa n te bezwen konnen, se sa n te bezwen konnen. Paske ann di konsa, ann di konsa ke gen yon maryaj nan yon legliz katolik, m ka ale. Ok. Ann di konsa gen yon Paske lè se pa relijyon ou pral. Gen yon antèman, m ka ale. Sa vle di m pa limite tèt mwen pou m di, a bon, se nan yon legliz katolik bagay la ap fèt, m pa prale. Non, m pa konsa. Ou konn sa k fè m vin avèk sa, malerezman. Ok. Bon, kanmenm, m ap di sa m pral di a ki pa yon kritik destriktiv. E. Tankou si n ap pran nan relijyon ki gen rapò avèk sal di wayòm, tankou w ap wè moun sa yo, yo gen yon fason ki apa. Yo gen yon limit. Ya, yo gen yon limit. W ap wè si nan antèman ale la, se yon antèman katolik, w ap wè w ap antre. Ok, sa vle di. De tout fason, se yon lòt deba. Se yon lòt deba? Se yon lòt deba. Nou kanpe sou li? Pa gen pwoblèm non. Wilky Kwame ap chante lontan. Donk, se yon onè nou zot nan PMP pou n al gen yon nan konsè sa a. Ki previ pou 13 avril nan legliz La Foi Apostolique Bon Berger. Men koulye la, yon mesaj pou fanatik ou yo nan okazyon sa a, Wilky Kwame. Bon, nòmalman, m pral oblije fè pleonas lan paske yo gentan konnen depi gen afich Wilky Kwame, yo gentan konn kisa sa vle di. Sa vle di sa l vle di an. Otomatikman afich lan, yo wè l, se anvayi tout moun pral anvayi aktivite an ki pral fèt la. Men pa bliye ke se pa sèlman Wilky Kwame ki nan aktivite an, gen plizyè lòt atis, bèl grenn atis ki nan aktivite an, ke yo te sot site la. Se konsa nou kapab. Alò, eskize wi, eskize wi, pandan ou tande non lòt atis sa yo, pandan w ap tande non yo, ou pa, kè w pa sote pou di moun sa yo ka pase pi byen pase w? Sa poko janm fèt menm yon fwa depi lè m ap chante. Sa, e, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kòmsi, yon deklarasyon konsa, ou pa ka yon 10 oditè ou rele? Wi, wi, wi. Yon deklarasyon konsa yon atis fè. Kote fanatik lòt atis yo? Sa poko janm fèt pou yo te kwè menm kote. Lè se di oditè yo, se pa fas a fas ke nou pral genyen, byen si. Se pa yon koko fas a fas. Men m te vle poze atis la kesyon an klèman paske gen anpil non ki site la, se de non ki chante menm jan avè w, ki pèfòme menm stil avè w. E sa ke m te vle, èske petèt, kè w pa sote? Mesye Marion, ban m esplike w trè byen. E gen plizyè atis. Chak atis gen talan pa yo. Nou pa fè, alò nou pa pale kòmsi pou nou met tèt nou nan yon espri de rivalite. Wi, wi, wi. Sa pa ladann, paske se la nou sòti, se tout, prèske tout atis yo prèske sòti nan menm lokalite a. Se len sipòte lòt. Men, alò li a toujou yon men. Se len sipòte lòt, se vre, men sa poko janm fèt kòmsi pou m nan yon aktivite, pou gen plizyè atis ki la. Paske m toujou konnen atis pa, chak atis gen yon twoup de moun ki apresye yo. Ou konprann? Mwen gen twoup de moun pa m. E Minouch gen pa l, Roosevelt gen pa l, moun ki, èske ou konprann? Sa vle di se nou tout nèt ki gon package de moun ki apresye nou. Men, sa poko rive on fwa pou kè m sote nan yon aktivite ki gen plizyè atis. Okontrè, toutotan gen plizyè atis, m santi m pi alèz. Bon bagay, bon bagay. M santi m pi alèz, m santi m pi byen. Marie Rose, bon, konsa kè m plezi nan aktivite konsè sa k pral genyen an, se paske tout potansyalite sa yo se moun Difò. Wi, wi, talan yo. Tout talan sa yo se Difò ki bay yo. Sa vle di, e, jan malerezman t ap di sa, nou pa gen konkiran. Sa vle di, lefèt ke nou se moun ak moun, chak moun gen fanatik pa yo, sa vle di, e, nou ka konsidere kòm fas a fas. Sa vle di, chak moun pral chofe atis pa yo. Se sa k fè, jan w te di talè a, toutan gen plis moun, ou plis motive. Alèz. Sa fè santi yon Wilky Kwame. A m son nèg ki renmen challenge menm. Ah, èske w sa m di la? Èske w konprann, èske w konprann? DG radyo a salye w, Wilky Kwame, DG radyo a salye w. Alò, li fè mansyon ke li konn wè w tou kòm mèt de seremoni. Vwala, vwala. Alò, piske nou konnen entèvyou an, li te baze sou aktivite a. Ya, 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 ya. Men nou diskè nou lòt aktivite tou. Bon bagay. Ou ka wè sa tou. Wi. W ap tande la, ou gen zòrèy. Wi, wi, wi. Toutafè, toutafè. Wilky Kwame, ban m di w, e, an depi de tout eksperyans sa, ou poko sòti yon mizik. Sa pa enterese w ou pa? Men non, mwen sòti yon EP deja. Ok. Mwen sòti yon EP. Li sou YouTube. Depi w tape Kwame Wilky 509, w ap wè mizik yo sou YouTube. Mwen gen anviwon 4 mizik sou YouTube. Ou gon pwojè pou sòti lòt mizik, oubyen se yon kesyon a 2 volè, èske ou gon pwojè pou sòti lòt mizik? Dezyèm faz kesyon an, e dan le ka ke yon gwoup tankou Djakout Number One, Klass, yon bagay konsa ta di, ah, Wilky Kwame se yon talan, e, m chwazi ou, oubyen ou pral fè pèfòme? Gen anpil bagay, gen anpil bagay nou t ap gentan antre deja. Ah, ok, ok. Gen anpil bagay nou t ap gentan antre deja, paske nou jwenn plizyè òf deja. E se yon bèl atis, fò w wè sa tou, e ou konnen sa tou. E se yon rara Tatiko la pou sanba? Mezanmi. Kòm sanba. Ou jwenn òf sa deja? Sa pa ladann. Non, èske Wilky Kwame jwenn òf sa deja? Toutan. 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 Bèl òf, bèl òf. Men sa k rann ke Wilky Kwame refize òf sa yo, pou ta vin sanba yon rara, pou ta vin yon lead vokal, yon lead devan yon bann, yon djaz tankou Klass, Djakout Number One, etc. Gon bagay anpil moun pa konnen. Gen moun ki chante pou chante. Men mwen m pa chante pou chante. Paske lè m ap chante, fò m jwenn mwen tou. Premyèman, fò m bay Bondye glwa nan sa m ap fè a. Dezyèmman, fò m jwenn mwen. M p ap chante yon bagay ke m pa retwouve m ladan l. Vwala. Se pa kòmsi m inyore, kòmsi lefè ke yon moun te ka envite m kèlkonk pou al nan yon bagay sanba, etsetera, oubyen nan yon lòt aktivite, non. Men, chante pou Bondye, se bagay mwen renmen plis. Se priyorite w. Egzakteman. Ok, ok, kòrèk. Sa vle di fwa kretyèn ou rann ke w t ap refize tout òf sa yo. Ba vwala. Ayayay. Lajan wi, paske anpil atis deja, yo kòmanse nan mond evanjelik la, epi aprè, vi a vi a avantaj ke yo pa jwenn, ak, m pa konnen, rann ke yo al nan lòt tandans. Nou jwenn ti avantaj, nou jwenn ti avantaj. Kidonk, ou on ti jan pè pou mwen? Non, m espere, èske w ap toujou kenbe? Èske w ap toujou kenbe? Paske nòmalman nou an dirèk la. Te m klè avè w. Ok. Se pa jwenn nou pa jwenn de seri de òf. Men, ou konn on bagay, e Satan toujou bezwen ba ou sa w renmen. Bondye ba ou sa w bezwen. Ah! Yon gwo fonetik, wi. Vwala. Kidonk, Fon ti repran, fon ti repran. Satan toujou bezwen ba ou sa w renmen. Bondye menm ba w sa w bezwen. Ok. Lè Satan fin ba ou sa w renmen, kounye a w pral kouri dèyè sa w bezwen. Ok. Èske w viv de mizik? Èske w viv de sèlman de mizik oubyen de lòt aktivite? Kòman w okipe madanm ou? Kòman w okipe fanmi w? Onètman, mesye, alò ou te fini? Wi, wi. Onètman, mesye Marion, an nou, fòk nou pa pè di sa. Nan kad mizik evanjelik, Ok. Li fò e difisil pou jwenn ankourajman ladan l. Sa a pa gen moun ki pa konnen sa. E m di sa ouvèteman, nan mikwo a. Bon, nou tout renmen di sa, men se bagay mwen plis renmen di nan emisyon m nan wi. Paske pa gen ankourajman ditou. Ok. Pa gen ankourajman ditou. Men sa k te di talè a, èske on Wilky Kwame ap rete. Se sa k fè m te di w m pa chante. Pou chante. Pou chante. Sa vle di, sa, kòmsi sa m retwouve, sa m jwenn nan chante lè m ap chante an, sa vo plis ke lajan. Bon bagay. Èske w konprann byen sa m di w? Men, si w ta pral viv, bon yon moun k ap fè mizik ki pa evanjelik pa ka, pa ka, pa ka fokis sou viv sou mizik an Ayiti. Bon, ban m di an Ayiti sitou. Ou konprann? Ki dire pou ta pale de kad mizik evanjelik. Wè tankou konsè sa la, gade yon konsè k ap fèt la. Ou pa ta sipoze gen plas nan legliz Bon Bèje a non. Non, non, non. Paske, te m klè avè w. Ann di konsa mwen a Minouche prè pou fè yon konsè konsa. Ann di mwen a Mawouzèl prè pou fè yon konsè konsa, nou de sèlman. Ann di mwen a Omaj, mwen a lòt nèg ki nan afich yo, sèlman prè pou fè yon konsè konsa. Pou legliz la ta plen sèlman. Paske mwen menm sèlman m fè aktivite sa, ke m plen yon legliz deja. Roosevelt fè l, Minouche tant d'autres fè l. Kidonk nou pa t sipoze, nou pa t sipoze kòmsi mete yon valè moun nan yon line-up konsa pou nou ta jwenn kantite moun fè. Men selon ou menm, ki kote pwoblèm nan sòti selon ou menm? Mond kretyèn nan pa antann yo, kote pwoblèm nan sòti menm? Pwoblèm nan èske m ka di kote l sòti? Paske anpil fwa tankou nan kategori kòmsi moun. Paske, eskize, eskize, pa bliye sa w ap di, m konnen w pa konn bagay, sitou nan mond kretyèn nan. Ou ta wè legliz sa ap fè yon konsè, legliz tou prè la fè yon konsè tou. Exactement. Paske n pa antann nou. Nou pa antann nou. Ou legliz sa ap fè revèy, ou wè lòt la fè revèy tou nan menm okazyon an. Men fò m di w tou, se pa tout moun ki legliz ki gen mantalite sa. Ok. Paske m jwenn anpil ankourajman. Pifò ankourajman m jwenn tou, se moun ki nan domèn evanjelik la, men ki konprann. Paske m pa vle jeneralize ka a pou moun k ap tande pa di ke si m ka Wilky Kwame, paske si m ka Wilky Kwame, se yo menm. Ki fo, Se yo menm. Paske lè m fè yon konsè, lè m fè yon aktivite, se yo menm ki vini. M pa vle kòmsi pou panse m pa gen larekonesans. Men an tèm kòmsi gon limit yo bòne, an kèlke sòt, manke ankourajman. Ok. Wilky Kwame, pou moun ou vin ye jodi a, ou ka di nou depi a ki laj ou santi talan sa, ou dekouvri talan sa lakay ou? Poze yon bèl kesyon. Alò, m fin dekouvri talan an, se nan yon konkou ke m te patisipe Leyogàn, epòk 2017, 2017, 2018. Se lè sa m vin konfime l tout bon. Mwen te gentan konnen talan an depi lè m t ap fè klas mwayen 2. M te gentan konnen l, m kwè l. M se yon moun ki kwè nan tèt mwen. M kwè nan sa ke m vo a. Men m pa moun kòmsi k pral fè matvivi oubyen k ap di mwen se dis, mwen se dat. Paske se sa ki fè m grandi tou, ki fè m vin gran tou. Eskize. E nan premye prestasyon, kòman w te santi w? Ou te estrese, ou te alèz? Kòman sa te ye pou ou? Premye prestasyon, alò, ban m pale sa m te fè nan mwayen 2 a. Trè strese, trè strese. Wi, paske w fè yon semèn ap aprann mizik lan. M fè yon semèn ap aprann yon mizik, m pè pou m pa pèdi. Ou pè pou timoun yo pa ri w tou. M pè pou timoun yo pa ri m lè lekòl la pral ouvè, ou konprann? Kidonk, men pa kont, depi lontan m toujou konsa. Chak sa m ap fè, m make sure ke m fè l byen. Ou wè si w envite Wilky Kwame la te mèt anba yon bannann, te mèt gen 3 moun la, m ap fè sa m dwe fè a. Paske ap gen yon grenn moun kanmenm ki ka ba w 25 moun. Èske w konprann? Kidonk, m toujou fè sa m dwe fè nòmalman. Ok, nou pral fini paske se nan aktivite w ye la, ou fè nou va onè a ou vini nan emisyon an, se byen, nou felisite w, nou pral kite w ale, men avan tou, di nou non, e Wilky Kwame gen plan pou l gen yon manadjè? Dezyèm kesyon, Wilky Kwame gen yon modèl, yon atis ki enspire l, yon atis ke l renmen swiv nan monn evanjelik la oubyen nan lòt tandans yo, kiyès atis sa yo ye? Waw. Nòmalman, si w poze m kesyon an kòmsi, si w di m konsa nan mond evanjelik la ki atis, M ap reponn ou. Men andeyò de mond evanjelik la, gen lòt atis kanmenm ki ou renmen tande. A men se sa m di w. Kòmsi m ta renmen konnen èske w poze kesyon nan tou lè de. Wi, tou lè de, tou lè de, wi, tou lè de, tou lè de, tou lè de. Alò, gon valè playlist, kòmsi nan domèn mizik evanjelik, gen anpil atis m tande men pifò, mwen byen di, pifò pa ayisyen. Ok. Pifò pa ayisyen, paske m son moun ki renmen yon gwoup ki rele Hillsong United, e gen anpil bèl atis kòmsi Chris Tomlin, gen plizyè kòmsi atis ke m renmen, men sitou, alò, m renmen Tasha Cobbs, you know, kòmsi gen anpil bèl atis ki enspire m. M plis kwè enspirasyon soti andeyò de mizik ayisyèn. Paske rezon, yo toujou fè yon bagay ki anplis. Paske mwen, m renmen oze. M son moun ki renmen oze, m renmen fè yon bagay moun di sa difisil. M renmen toujou eseye fè l, ou konprann? Kòmsi m toujou ap chache yon fason pou m pèfeksyone tèt mwen. M renmen Donnie McClurkin, a se yon ansyen nan mizik evanjelik la atravè nan mond entènasyonal. Atis ki fè I give myself away, Donnie McClurkin, se li menm ki envante mizik sa. Malerezman, malerezman. Èske ou te wè, ou wè atis sa fè la? Se vokal nòmal. Ou pa la, pa atis sa, pa di m son chofè jarèt vin fè la, pa di sa. Non, non, non. Genlè Bob anvi mande w yon ti bagay atè a. Sitou sou mizik sa. Bon, e oditè oditris yo ta renmen tande l. Yo ta renmen tande l. Sitou sou chante sa. Mwen si m te konn chante, m t ap chante. Alò, se yon mizik evanjelik ki rive sou mwen anpil. Wi, yon bèl mizik, wi. Wi, wi. Ou konn sa k fè m pa ta renmen bay oditè yo anyen? Oditè yo, hein? Fò w vini. Fò w vini nan konsè a. E pou manadjè a, ou anvi. Vwala, ou te poze kesyon sa. Nan mizik kretyèn an Ayiti, mwen renmen Stanley Georges anpil. Ok. Se yon atis ke m renmen anpil, m renmen Delly Benson. Se li ki te enspire m lontan paske m renmen mizik li, paske mizik li yo vrèman trè espirityèl. Aprè, kiyès ankò? Gen anpil bèl atis wi, gen anpil, alò, menm malgre Frè Gab li plis rap, m renmen Frè Gab. E ban m gade pou m wè nan mizik ayisyèn yo, gen anpil bèl atis ke m renmen, ke m renmen, ke m renmen. M te di Stanley Georges, Lorvenson Clerveau, m renmen, m renmen, m renmen tande atis sa anpil. Rony Pierre, ah, m manke bliye Rony Pierre. Rony Pierre c'est mon ami. Se yon frè ki chante trè byen, se moun sa yo ki enspire m sitou nan mizik evanjelik an Ayiti. Bon bagay. Nou pral fini men di nou non, kòman ou jere atis la lè w nan lari? Se yon Wilky Kwame ki zuzu, se yon Wilky Kwame ki cool a tout moun, a tout fanatik? Les deux. M open. Men pa kont m se yon nèg ki open mind. Kòmsi m toujou trè abòdab. That's good. Men gon jan nou jere tèt nou. N ap fè efò pou nou jere tèt nou. Ay, fò m di w, fò m mete efò ladan. Wi, efò, efò. Sitou an Ayiti. Egzakteman. Yeah, kòrèk. Pou w jere estati w, se pa yon bagay ki fasil. Ah wi, ah wi, Pou jere estati w, pou jere moun ou ye an. E pandan ou rive sou sa,